Mezanmi, mwen vini ankò, mwen salye nou, byen si nan non Seyè Jezi Kris pou m pale nou. Nou ap etidye liv Apokalips lan e nou nan chapit 7, e chapit 6 la nou kapab rezime ke kote ke Jan eksplike kòman dènye jou an pral ye. E ap genyen, li di, li wè ke yon gran tranbleman de tè a, e ki fèt, ki koz anpil moun oblije al kache, otorite yo sitou, les généraux, moun ki gen pouvwa yo, pwobableman k ap fè abi, men bon, yo oblije al kache paske yo di yo pa ka kanpe pou devan fas Bondye. Ebyen bon, se konsa, e nan chapit 7 la, nou pral jwenn 144 000 moun nan, ke Jan pale, e li wè ke anj lan te resevwa lòd, li pa sipoze fè mal avèk planèt tè la, pou jiskaske moun sa yo resevwa so a. So, yo resevwa so Bondye, ebyen, li pral eksplike kote l ke li wè anj yo kanpe e pou yo kanpe van pou van pa vante nan kat kwen latè a. Ebyen, sa se rapti, sa vle di legliz ap leve nan moman sa. Se pa 144 000 moun sèlman k ap sove, men 144 000 jwif, espesyal jwif, e se pa sèlman 144 000 moun nan jwif tou k ap sove, men se 144 000 moun nan jwif ke Bondye chwazi pou yon espesyal misyon, paske moun sa yo se moun ki pa t janm gen rapò avèk fi, se te moun ki vyèj. So, mesye sa yo, ok, so, sa vle di, lòt moun ki te marye yo, sa pa vle di yo p ap sove tou. So, se sèlman pou ka konprann ke 144 000 lan, kisa l vle di. E se pa 144 000 moun k ap sove, menm jan gon seri de gwoup relijye ki pa konprann pawòl Bondye byen, ebyen, yo entèprete l konsa. Men se 144 000 espesyal moun ke Bondye chwazi nan Jwif ki pral, se yo menm ki pral kanpe a Jezikri, se yo menm ki pral parèt sou mòn Ziyon an. Ebyen, se nou te kapab di, se apati de la, legliz leve, legliz anlve. Poukisa nou di legliz anlve? Avan yè, mwen te di ke se pa, nou pa fin si, men lè n al refere sa Jezikri te gentan di, men kòman rapti la fèt, nan Matye 24, e nou jwenn se menm bagay la Jan rapòte nan pati sa a, ki montre ke men sa l te wè, e Jezikri te gentan di tou, e ap genyen tranbleman de tè, e kote bagay sa k pase a, pa gen moun k ap janm wè l, e ki p ap janm fèt ankò, e m te kapab di syèl la ap anbrann, etwal ap tonbe, lè nou di Jezikri etwal lan, so, e kapab, se gran limyè k ap soti nan syèl la k ap tonbe, ebyen, e ki montre ke 144 000 lan, se so moun sa yo Bondye t ap tann pou anj lan kòmanse e frape latè, e lage yon seri de dezas sou tè a, ebyen, se konsa, moun sa yo, yo resevwa so yo, ebyen, legliz anlve, se byen, mwen di byen, se legliz ki anlve, e 144 000 jwif sa yo ki resevwa so yo, e plis lòt moun, e nan jan wè Jan te wè l la, nan vizyon an, yon miltitid moun ki soti nan tout ras, nan tout nasyon, sa vle di, nan nasyon jwif la tou, y ap sòti, tout sa vle di, miltitid moun sa yo ap sòti an tout nasyon, e, m te kapab di, ladan l tou jwif yo ki pa genyen, ki te marye oubyen ki ap sèvi Jezikri e ki pa fè pati 144 000 la. Pa bliye 144 000 moun nan, se yon 144 000 espesyal moun ki la, ki pral travay avèk Jezi, e se yo menm ki gen yon seri de tach e ki pral akonpaye Jezikri nan rès misyon lè Jezi vini sou latè. E se sa k fè Jan pale de 144 000 la. Ebyen, e nou wè tout sa Jezikri te di nan Matye 24 la, ebyen, se sa Jan eksplike nan chapit 6, 7 la, ki fè nou di byen se legliz ki anlve. Bon, ke w vle kwè l, kwè l, e nou di byen se konsa l ye. Gen moun k ap di, bon, legliz ap anlve avan sa, pase move tan sa Bondye pale a, Jan wè a, legliz p ap ladan l. Mwen di wi, l ap ladan l, pase Jezikri di se apre sa a, epi anj Bondye yo nan Matye 24, e Bondye pase yo lòd pou vin pran moun ke l chwazi yo. Sa vle di, gen yon seri de evènman n ap viv yo selon Matye 24. Ebyen bon, e apati de lè ou kontinye li liv Apokalips la, lè legliz fin anlve, nou pral jwenn nan chapit 8 la, ou pral wè ke anj ki te resevwa lòd pou l pa fè yon seri de mal avèk tè a, ebyen, anj sa yo pral kòmanse frape latè avèk yon seri de plag, yon seri de dezas. Kote ke prèske 35 pousan moun sou tè a, yo pral mouri, e gen prèske en ka, oubyen nou te kapab di zèb pral peri, pyebwa pral mouri, e prèske tout bagay nan en ka, en ka, sa montre w ke anj lan ki te resevwa lòd ki di l pa frape kounye a, ebyen bon, li kòmanse ap frape, ebyen, selon lòd Bondye ba li, rezon ki fè l ap frape kounye a, pa bliye ke 144 000 moun ki te gen so sou tèt yo a, ki fè ke anj lan pa t ka frape a, yo anlve, legliz anlve, ebyen bon, se kounye a latè yo menm yo pral konnen, te kapab di kòlè Bondye pral tonbe sou yo, lè sa a legliz p ap la. Men mezanmi, se tout sa m te pote pou nou. Ke Bondye ede nou a konprann. Moun ki vle konprann, konprann. Sa ki pa vle konprann tou, bon, it's ok, ou gen dwa pa konprann, men sa k ekri a, l ap rive kanmenm. E nou di byen, nou fè lekti sa a, nou fè etid sa a, se pa sa nou tande yo di, oubyen se pa afè pa nou, men nou di egzakteman kisa ki ekri nan liv la, nou etidye l, nou ba w vèsè a vèsè. Men se Daily Blessing ki pote etid sa pou ou, e jis pou konesans ou. Ou menm sa ki enpòtan pou ou, se chèche fè Bondye plezi, fè sa ki bon pou Bondye, ebyen aksepte Jezi Kri kòm sovè pèsonèl ou, e w ap viv pou toutan, ni ou p ap pase anba malè sa yo ki pral tonbe. Ebyen, rete konekte avè nou, paske nou gen plis, n ap kontinye etid la sou liv Apokalips lan. Ebyen, w ap konnen plis k ap pase nan fiti. Ebyen, ke Bondye ede w a konprann pawòl li. Byen pase yon bon moman. Fè kòmantè a. Pa bliye nou vle chanèl la ale wo. Nou pa konn mande moun pou subscribe, men n ap mande w abòne jis pou w kapab fè chanèl la ale wo. Nou di byen nou pa mande w abòne pou n al fè view oubyen pou n al fè kòb a YouTube. Paske chanèl sa pa anrejistre pou jan de bagay sa yo. Men se pou w kapab fè travay Bondye a ale pi devan, paske toutan moun abòne, moun kòmante, ebyen se konsa pawòl Bondye a, etid lan, chanèl la ap avanse pou pli devan. Fè sa pou glwa Bondye, ke Bondye avè nou. Babay.